Bagay lan twò di pou mwen, m pa ka sipòte ankò. M pa ka sipòte ankò paske mennaj m ap ban m pwoblèm. Mennaj m ap ban m pwoblèm. Ou pa ka di m konsa tout fanmi w ap pote plent pou ou. Non, sa pa bon. Men m leve la, gen 3 matant ou avè 2 marenn ou, ou di m. Men yo gentan rele m la yo pote plent pou ou. Yo di konsa o, kite nèg yo an repo. E lè m di w sa w fè m konnen ke o, se tonton w w ap mande kòb, se parenn ou w ap mande kòb, yo pa vle ba w kòb, matant ou ap fè stil, marenn ou ap fè stil. Bon, men marenn ou rele m la, l di m konsa l pa t gen nimewo m, l ap chache nimewo m lontan sa pou l pote m plent pou ou. Ou pa vle kite bouda nèg li an repo. Kounya la menm ou fè m konnen se tonton w, se marenn. An an. Avan yè la ou pran 500 dola nan men m wi. M tande pou fè tonton sipriz. O, tonton pede ba w kòb ou bezwen fè l sipriz oubyen mennen tonton sòti. Ou pran 500 dola nan men m la. Ou achte tenis pou tonton w. Ou soti a tonton al nan restoran al manje tout bagay wi. E sa w di m? Eben, menm tonton sa, men yo pote m plent pou ou pou li tande. O, o. Kote m pran la?